bagay la. M panse n a wè. M swete w panse avèk sa ke m di w. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò, madanm. N ap pale. Ya. Li ta vle ede m nan dosye Smarley la. Fò m konvenk. M ap gen lechwa. Bon, m kontinye etidye. Oh, mwen depi lè n te fin pale de afè kay la menm, ou pa janm di m anyen. Monchè, m te vin, ou konnen fanm nan t ap ban m pwoblèm menn, m te vin avè w Pòtoprens. Se fanm nan jan l ta dewoule avè m nan lari la, te di pou mwen. M te vin desann Pòtoprens, epi m te wè kòman m te ka brase m. Ah, bagay yo pa bon, bagay yo di menn, reziye m vini menn. Pa di fanm sa e lajan m renmen. Pa di m konsa fanm nan ou li renmen bagay sa yo. E konsa moun renmen moun? Ban m di sa tou frè m. Se pa t mal ou menm. E konsa e deyò n t ap ye, ou konn sa? Gen dòk, gen dòk. Fanm sa menn, ki jan w ap jwe avè li menn? Sa k pase? Wè, pandan n vin sou sijè sa, konnen aprè m mande fanm nan kòb la menm, li te ban m 75 mil goud. Wi, li te ban m kòb la, jiska prezan chèk la nan bous mwen toujou. Se konsa m poko chanje l. E, aprè m mande fanm nan kòb sa menm. Lè m nan lari menm, m pase fou. Sa k pase? M toujou ap veye anwo, veye anba. Men sa k pase menm? Papa m met nèg veye m menm, ap ban m presyon menm. Nèg a zam dèyè m. Sa w di m la menm? M ap mande w yon sèvis. M konnen ke m pa merite. Men pa rapò avèk amitye nou, m swete ke w rann mwen l. Rejwenn avèk Smarley. Pale avèk Smarley. M swete w konvenk li pou nou kapab retounen. Petèt m a mande l eskiz. Ou konnen lè ke w ba yon moun yon kalòt, sa vrèman dwòl. Tanpri. Ebyen ok, m ap fè tout sa k depann de mwen menm. M ap pale avèk Smiley. Men m pa konn si l ap tande m non. Men m ap kreye tout estrateji. Ou si de sa? Oh, debrouye m. Oh, mete kou la. Dakò cheri. Paske m vrèman santi m pa renmen w nan, w ap wè m prèske pa ale nan kou ankò. Ya, e sa m wè wi. Imajine w, nou alèz, nou te alèz anpil lekòl la. Kounye a pou m ta vin parèt, m an pati ansanm avè w, men Smiley, li pa bèl, tout moun pral poze kesyon kisa ki koz, kisa k pa koz. Ebyen ok, m ap fè sa pou ou. Alo Sterlie? Ah, mwen poze ou menm? Kòman w ye avèk egzamen an, w ap byen pase? Te m di w, konsènan sa k te pase a, m te mande w m te kapab rann mwen yon sèvis. M pa konnen kisa w te fè pou mwen. Sa w panse, w ap vin kote m lakay la oubyen m ap tcheke w? Ebyen ok, m ap tann ou. Apa m sòti. Ebyen ok cheri, m nan chanm nan tande. Dakò. Depi sou jan l pale avè m nan, m santi li gen bagay pou mwen wi. E sa k pase papa pa janm kwaze w yon jounen? Ou imajine w ou pati, ou pa janm vini menm. E pa fòt mwen menn. E fanm mwen k ta banm pwoblèm menn. Ou konnen manzè depi ou pa gen kòb menn. Wè w fè m ap ri menn, ou di e pa fòt ou. Yo, depi m pa jwenn kòb menn, depi m pa jwenn kòb pou m ba manzè menn, se yon pwoblèm wi menn. Ap goumen avè m, kòlte m, tout bagay wi menn. M te di manzè lajan m fè, m pa di w sa? Men pase pase ou pi gran pase m nan. Pale avè m menn, pale avè m menn. Pase pase ou pi gran pase m nan, m pa fin lage a pase. M toujou di konsa, lè yon timoun, mwen pa timoun non, men lè yo di w lè yon timoun pale avè w, pafwa fò w tande l, reflechi sou sa l di w la menn. Se paske w te pale avè m menn epi m reflechi sou sa w di m yo, m suiv, m bak la menn. E sa k pase menm? Sa w regle a papa? E se papa pa fin kwaze w nan kay la oubyen paske. Baz. Kòman w ye madanm? M anfòm, e ou menm? Ou bèl wi. Oh, mèsi ou menm tou. Ouf, zen an près. Sa k pase? Ret toujou konsa, pitit, m cho wi, oh oh. Sonje yon lè papa ta pral kwaze n nan kay la. Lè sa, yo kite kay yo anlè. Apèn papa pral antre, Amadou oblije fè m sou yon plaka. Anlè plaka a tèlman cho, tèlman sal. E mizè sa w ap pase la menm? Genlè w pase plis mizè pase m. Yo, baz, ou pa pase okenn mizè non, men e mwen k ap pase mizè menm. E kounya sa w regle ak fi a si w pa pale avè l? Wi, madanm toujou pale, men papa toujou ap bay pwoblèm. Son fason pou fè papa poze l la. Kòman m pral fè fè l poze l menm? Sa nèg a kòb sa yo, yo pa dakò nèg geto pou pitit yo. Sitou kon nèg geto e ti malere, yo p ap dakò nèg pou pitit yo. Men sa pou fè menm. Tankou w ap toujou, m ta di w, tout an karantèn, m ta di w. Toujou lwen. Depi w wè papa a, ou pa sou may, ou pa sou bò fi a, ou pa nan pase nan zòn nan. Tan w konnen papa al travay, ou di mwens ke al vwayaje, men depi lè sa w ap plis sou fi a. Di mwens ke pale a fi a nan telefòn. Toujou bat jere pou papa fi a pa kwaze a fi a. E sitou si mete moun veye tou menm. Nèg ki mete veye la, e bat pou bat pou pa fè tèt pouse menm. E pa yon sèl nèg non menm. De nèg wi. Èske pa gen youn nan nèg yo alèz avè w? Pa alèz a pyès nèg yo. Yo gen deja ki te gentan fè m menas deja. Ou te konn di w, nèg yo kwaze m sou moto deja wi menm. Si m pa sou moto nèg yo pran m wi. Sterline, ou wè Smiley? Kisa w regle pou mwen? Madou, mwen wè Smiley. Tande ak wè se de bagay diferan. Smiley di konsa. E wè lè yon moun leve men nan figi w, ou gen plizyè opsyon. Swa w fè vagabon tire l, oubyen w al nan lajistis pou li, oubyen ou monte nan mòn. Ah bon? Mwen m ap chwazi youn nan yo. Pou sa ou bezwen fè tout bagay sa? Mwen menm m ap chwazi youn nan yo. E m pa mande Bondye ke m kwaze avè l nan lari. Sa di pou sèlman ou te di kon ou te jis ap pale pou Jodson, li arive ba w de kalòt la? Jan w tande l la sè m. Ah bon? E kounye a la, sa di ou pa ka, si l vin mande w padon, ou p ap aksepte l? Wi, m ap padone l, men aprè m fin remèt li kalòt yo. Ah bon? Aprè m fin vanje. E vre cheri? Wi. M pa panse l konsa mwen menm. Kòman w panse l ou menm? Ou ka, si moun nan vin mande w eskiz, m panse ou ka eskize l. Epi nou tounen byen menm jan n te ye a. M pa gen okenn pwoblèm pou sa. Ou pa janm p ap gade afè moun ou menm. M ap konprann wi aprè m fin vanje. Mwen, sèl sa m te ka di w, w ale w al vanje, ou ka jwenn sa k pi mal, konsa tou nou ka rekonsilye. Swa mwen menm oubyen li menm. M pa avè w non. W a sonje m te di w, piga w al nan fè vanjans. Enben m toujou pou kò m. Ou pa avè m, m toujou pou kò m. Mwen menm m ap vanje mwen menm. Yes, m ap vanje. Ou panse leve men nan figi yon moun se yon bagay jwèt li ye? Ya, m konnen l pa, sa w konnen li gen emosyon, li jis fache, se sa k fè l arive fè l. A, m ret kwè l ap panse li pa t sipoze fè l. Ah, li pa t sipoze fè l? Wi. Oh, bèl bagay. Wi Madou, se jan w wè m di w la. Se tout sa Smiley di. Sa vle di, pridan ansanm avèk Smiley. Ok. Sa w di m la? Se jan w tande a pitit. Nan ka sa, kisa w wè m dwe fè? Baz, e m p ap bay vag. Sa deja m renmen Madou anpil. E Madou fè tout sakrifis, mwen renmen Madou anpil. Se si se pa Madou, mwen lè konsa m pa konn kote m ta ye paske m pa gen kòb pou m te peye kay. Mwen menm, m p ap travay. Se ti frè m ou ye, m t ap w ap jere. Wè sa m di w la non? M t ap w ap jere w, mete rad sou ou, jere w ta de bagay. Bon, ti frè w ye, se fanmi w k ap peye kay nou. Kote m ye, m ap dòmi. M ta di se kòmsi se sou kont ou m ye menm, akoz de fi a menm. Wè sa m di w la non? M pa ta vle w pèdi fi a menm. Paske nan moman an la, si pa t fi a menm, so, m panse deyò m t ap vin jwenn ou. E deyò m t ap rete menm jan avè w tou. Kòm ou la kounya, degaje w, jere sa w potko jere fè. Afè fanm ap plede ap maltrete w pou lajan baz, se swa w kite fanm sa oubyen m pa konnen. Dayè fanm nan gen lòt nèg baz. Sa w di pa gen lòt nèg? Mwen m gen enpresyon fanm nan gen lòt nèg. Si fanm nan pa t gen lòt nèg baz, e pa sèlman lajan ki t ap enterese w, ki t ap enterese l. Fò w konn sa. Ou konnen nèg jalou m ye w ap vin fè m sa menm. Se ou ka fè m tiye manzè wi menn. Baz, Mwen renmen manzè anpil menn. Baz tande. Pa gen anyen ki fèt nan tèt cho. M toujou di sa. Eseye jwenn a manzè, pale avè l. Ou konn, pou fè l konnen kouman yon relasyon sipoze mache menn. E pa lajan menm ki priyorite tout tan, se lajan, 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 lajan. Sa w di a e sa l ye. Men depi lè m vini nou poko janm kwaze non. E jodi a ban m 2 jou, nou poko janm kwaze. Fè m kontan menn. M kontan jwenn ou la menm. Toujou, toujou, ou toujou nan lin m te kite w la menm. Men sa w fè, ou Ou wè kot manzè bro? Ban m lage pye m non, mwen. E gade, lè w rive lakay la menm, se sa m te di. Ou wè Madou, sèl sa m te ka di w, kreye tout mwayen posib pou jwenn avèk Smiley, pou pale ansanm avè l. Kit li vle aksepte padon an, pale ansanm avè l. Paske imedyatman ke ou mande l eskiz, menm Bondye ap temwen, ap kanpe pou ou paske ou gentan mande l eskiz. La l pap ka fè w anyen. A vle di chache mwayen, pale ansanm avè l, mande l eskiz. Dakò? Ebyen Sterline, mèsi ma chérie. Paske m nan yon konba Sterline. Pa lage m, fòk ou ede m. Ou wè fason w eksplike m Smarley pale la a? Li pa senp. Tanpri Sterline, silteplè, rann mwen sèvis la, pa lage m. Pa lage m nan wout la ditou. Paske m santi m bezwen w plis. Silteplè. Enben oke Madou. M ap ede w, men de tout fason, fè tout sa k depann de ou pou w rejwenn ansanm avè m. Oke? Wi, oke cheri. Mèsi. M kontan wè w. Mèsi cheri. Dakò cheri. An palan de sa, kote w te ye menm? Cheri, m te di w m pa t la, m te gen pou m sòti. Bon, sa w te gen pou w te sòti? Byen wi boo, paske m te vle sòti, telefòn mwen pa t gen chaj, m vin pèdi nimewo, tout bagay mele. Premye gason m wè konsa ki gen yon fi, alòske li te sòti, li te pèdi nimewo l. Franchman, sa ban m pwoblèm. Baby, m fè tout mwayen posib pou m te ka jwenn nimewo l. Menm frè m nan, ti frè m nan, se kounye a m sot wè l m pale avè l. M vin nan kay la yèswa, m wè m pa wè l menm. Li deja ban m 2 jou depi l vini. M pa ba w manti. Ou serye? Wi, m serye. Manti, ou pa serye. M pa kwè w serye vrèman. Imajine w, ou gen yon fanm, ou pa konn ni si l manje, ni si l bwè, ni si l lave ak savon, pou w parèt la pou w ap di m ou te fè yon ti tan deyò, w bliye nimewo telefòn mwen. Ou manti. Yo. Yo, Gregory. Yo, gen la. Sa k ap fèt la? Ben m poze wi man. Ou pa la? Oh, wi monchè m la wi man. Hein? M la wi man. Non men, sa m fè, mèt rive jwenn ou. Rive sou mwen monchè, bon, bon, ah monchè m di w m la. Enben ok, m ap rive sou ou. Enben, fè sa vit man, pa gen cho. Enben ok. Alèz. Yes. Yo, e kòman, e konsa mas la yo te rèd menm? Se jan w ye la wi. Non la papa. Gon pwoblèm wi menn. M gentan bouke la wi. Ah, ou tou fè jarèt on fwa. Sa ka fèt? Ebyen pa nou. Ou pa janm banm bas menn, sa gen. Ah, ou konnen menn, nèg ap jere kèk ti aktivite la menn. Men pa kont cheri, m konnen se lakay mwen m ye. Mwen ta de bezwen, m panse y ap rezoud kanmenm. On moun, depi w avè l, li pa janm gen kòb, li pa janm sesi, li pa janm sela, li pa ka reponn a bezwen m. Mwen depi on nèg pa ka reponn a bezwen m, mwen m ap oblije bay vag. M pa konn sa w vle di a. An se konsa? Konsa moun gen nèg? Pou nèg vire bouda w ou pati epi lè fini ou pa t la ou pa t sesi ou pa t sela? Mwen menm m pa ka fè jan de enpav sa yo mwen menm. Chita la m ap tann on moun epi poutan ou p ap regle anyen ki serye, m pa ka jwenn kòb ou, m pa ka jwenn anyen nan ou. Sa m mwen fè a nèg konsa? Ban m di w cheri, nou se de jèn ki renmen. Ou menm ou jwenn chans sou kòt paran w, lè m di w sou kòt paran w, manman w ak papa w, w ap viv ansanm avè yo. Mwen m sèlman yon ti frè m ap viv. Alò, m panse nan moman sa la, m pa ka rezoud tout bezwen. Se gon jou kanmenm, m ap kapab reponn ansanm avè l. So, e pa lajan sèlman ki fè, ki lanmou egzakteman, e ki fè yon relasyon mache. E pa 100% lajan. M ka konprann l soufri pou atansyon m paske m pa t la. M pa konn konbyen mil gason ki file w. Ok? M panse w ka eseye konprann mwen tou cheri. An palan de sa, de tout sa w ap rakonte m, istwa w ap rakonte m yo la, kote w te ye? A ti frè m nan m te ye sou la sa la. Yo, se nòmal ke wi. Ah, pa di sa, ou konnen nèg la. Depi sa la, ou pa kot Stanley ou prale? Yo, yo, Joen. M pa janm wè manzè, m pa janm wè manzè a zye m tande. M pa janm wè. Se kaka w ap fè, frè. Kòman kaka? M pa gen, wè la, m pa gen, m pral di w ankò. Pa nan fòse lavi non, baz. Wè sa w ap jere la, e bagay Félix w ap jere la. Pa nan fòse lavi non, baz. Pa nan fòse lavi. Pa nan fòse lavi sa. M pale a fi a deja, m pale a fi a, m di l konsa m renmen l. M di l konsa m renmen l. Kisa? Èske w panse? M di l m renmen l. Di l ou renmen l sèlman sifi pou ou? Ah, wi, m panse sa. Ba yo ti ay yo. Ok. Prefere m te ba l manti, se sa? Ah, sa menm. Ou sèlman di l ou renmen l, daprè sa w di li renmen l, se sa. Apre sa, kote kòb ou pote? Ou pa pote anyen? Cheri, poukisa depi lè nou wè se sou fokis sou lajan w fokis? Kòman m pa fokis sou lajan? M pa bezwen manje, m pa bezwen anyen mwen menm. Èske se lajan ki priyorite yon relasyon? Ah, m pa konn sa w ap di m lan. M jis chwazi di yon bagay mwen di l. E lajan m bezwen, m mande w lajan. M pa konn sa w ap vin di m la. Wi men. Bon, ann kite bagay fanm sa de kote. Ki pwojè w gen la? Monchè, pwojè m gen la baz, se kreye yon aktivite. Se sa m gen pou m fè la. Kreye yon aktivite epi mete sijè fanm sa de kote. Se sa m gen pou m fè la. Paske franchman, depi m ap rete panse, panse avèk fanm sa menn, yo, espri m ap aleka de tout choz nèt. Monchè! Ou konn sa m ta anvi fè menn? Ou poko di m non. A tout kote ou pase se afè bwa kale, bwa kale k ap pale. E peyi a pa ofri anyen. Se yon biznis m pote fè la wi. Oh. Ou menm tou men. Oh. Eh, chita pa bay men. Imajine w, wi, imajine w. Semèn pase a, se pa t madanm nan, nan, men si m te gen yon bagay m t ap fè. Paske m pa t ap fè sou kont fanm. Wè, yon bèl fason te ka di, yon bèl fason. M dakò avè w 100%. E sa m pral oblije fè menm? M pa ka ret chita menm. Yo, men tou, men tou baz, men tou baz, se vre, se vre, se vre, pwojè nou an bon, men kanmenm, ou te ka ede m tou konsènan de fanm nan. Baz. Bezwen, bezwen. Sa, bon m di w, sa ladann tou, fanm nan ladann tou. Li pa vle sipòte travay. Se fanm nan yon bagay pou l pa janm yon bagay. Wè, se sa. Bon m di w, plis ankò, ta sanble Sterline panse m manke mwayen ki fè l ap. Se pa sa non. E pa sa ou met nan la wi. Bon m di w. Ta sanble Sterline konnen m manke lajan. Bon m di w yon bagay. Ou wè fanm? Ou wè fanm? Ou wè tout tan ou kole nan kò l la. Ou vin mete m nan pozisyon kote l poko ye. Vin fè la, vin fè la, vin fè la. Ou gen yon sèl moman la, e li k ap chache w. Ou ka pa konn sa, men se li k ap chache w. Si se sa, wè, si se sa vrèman, vrèman, men, yo. Men sa w ap fè baz. Pale avè l. Jis ekate de fanm. Menm lè w wè l, moutre l ke w pa sou sa. Menm lè w anfas li, moutre l ke w pa sou sa. Epi w. Cheri, ou fè m santi si mwen menm ansanm avè w ta rive marye, nou viv nan kay, nou gen timoun. Si 2 jou, 3 jou pase, m pa wè ni anwo ni anba pou m ta ka ba ou, fè m santi gen yon ta de bagay w ap fè sou mwen. Alò m pa konn kisa l ye, sensèman. Men bon, si w p ap bay lajan an, sa w vle m fè? Ret tann ou la, pèdi tan? Ou wè se pa tout sa m di w yo baz. W ap gen fanm nan nan de pla men. Yo, patnè m ou ye vre man. Yo, franchman, franchman men, franchman m vrèman kontan pyès kote patnè. Yo, m vrèman kontan. Se pa si m t ap pase wè nou pou m kanpe devan men. A nou konn zòn nan pase fò m lage men. Yo, mèsi anpil wi man. Respè man. Ya, m love. Cheri banm di w konbyen mennaj ou renmen w bebe poukisa ou oblije map pale ansanm avèw ou lwen konsa poukisa la a kisa wap panse. Ah! Ou pa bezwen okipe w. M panse gen lòt moun ki pi bèl pase m ke sa. Se bèl. Ou pa vin la kèk jou men m toujou, chak tan pòt mwen frape m ap siveye si e pa ou menm k ap antre la. M pa gen tan. M renmen wè w. Mèsi kanmenm, paske w renmen wè m. Premye moun ki di l renmen wè m nan lavi. Ou cheri m ap pale avè w konsa. Poukisa la? E mennaj ou ki bò kote w? Monchè, se lajan m mande w. Èske w ap tande m, Jerry? Lajan m mande w. Ban m ti esplikasyon de Jerry a, silvouplè. Kiyès ki Jerry a? Ou tande m site non Jerry la? Kòman si w tande m site non Jerry?